La sosyete, bonjou, bonswa, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, n ap di w bonjou, byenveni sou chanèl Ladwenn Yves lan. Si ou vin maten, bonjou, si ou vin aprèmidi, bonswa. N ap mande w ban nou yon like, abòne avan w ale, pa kite chanèl la san ou pa ban nou yon abòne, ou p ap regrèt, guys. Mezanmi, mwen menm m ap poze tèt mwen yon sèl kesyon pou sa m wè k ap pase la, èske moun sa yo, bandi sa yo, pa moun? Èske yo pa imen? Èske yo pa gen fanmi? Èske yo pa panse a pitit yo demen si Dye ve? Poukisa ti mesye yo pa fè yon kòlè yo tout youn rele lòt, mete tèt ansanm, remèt leta tout zam yo, libere peyi Dayiti pou yo kapab gen vi? Pou tout sa k ap pase devan je yo la, pou tout sa k ap mouri yo la, rache, k ap mal pase, videyo yo sou rezo a, y ap gade yo, mesye yo pa ka pran konsyans. Èske moun sa yo se animal yo ye? Èske se bèt yo ye? Kisa nou pa ka pran konsyans? Nou gen pitit, nou gen madanm. Nou te ka viv, nou ka repare sa n fè yo. Rele leta, remèt tout zam yo, mezanmi, pou nou gen lavi. Se jèn peyi a k ap detwi, nou ka fè yon lòt bagay pou nou viv. Mete tèt ansanm pou nou fè konbit, pou nou travay, pou nou viv. Nou youn ede lòt travay, pou nou, se nan latè richès la ye, kite vòlè, kite bandi, pou nou gen vi, pou nou rete pou pitit nou, mezanmi. Sa fè mal, sa fè mal. Ann al tande ansanm avè m, mezanmi. Bagay yo ban nou kè fè mal, yo ban nou tèt fè mal. Nou pral ba w kèk detay, men odela de sa, medam, mesye, wi, se yon gwo viktwa li ye pou komisè Muscadin, paske nou raple nou trè byen, medam, mesye, endividi sa ke n ap gade sou ekran, ebyen, se ansyen komisè Jean Wilson. Ansyen komisè Jean Wilson, chat, rat, pa gen adjektif pou detèmine l, misye se youn nan moun ki t ap anpeche komisè Muscadin travay. Ebyen, nan moman n ap pale la, misye revoke, misye jwenn revokasyon l. Nou pral ba w plis detay nan kèlke segond, paske nou pa ka fè yon travay konsa, medam, mesye, kote ke yon pèp aswafe, yon pèp vle viv, yon pèp, kote ke dyaspora vle anbake nan, vin nan peyi l. Ebyen, ou tande de komisè ki kanpe anfas komisè Muscadin, paske l ap trake bandi. Ebyen, mesye sa, nan moman n ap pale la, pa gen bagay konsa, medam, mesye. Se revokasyon. Wi, nou pral ba w plis detay. Epi, odela de sa, ebyen, wi, kesyon konfli ki gen la ant gang ak gang, pou pa di, si nou ta rantre Savyen, ebyen, batay la rekòmanse la pi rèd. Batay la rekòmanse pi rèd, medam, mesye, ant mesye Savyen yo, pou pa di baz Jan Deni, nou konnen ki sa kòmanse depi yè vandredi, ebyen, jodi samdi an la, ebyen, batay la kòmanse pi rèd, medam, mesye. Men avan sa, nou pral fè yon ti pale ak Lionel, men n ap touche la Repiblik Dominikèn, kote ke nou aprann gen plizyè endividi, pou pa di nan baz 400 Mawozo, ebyen, ki jwenn arestasyon egalman. Lionel, frè pa m, n ap salye w, kòman nèg ye? Bonswa Jimmy, bonswa tout oditè oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Nou di bonswa, bonjou an menm tan, sa depann de lè, ki kote w ap gade nou, w ap swiv bilten denfòmasyon sila ankò yon fwa. Nou swete tout moun bon wikenn, bon e poukwa pa bon samdi, bon dimanch, paske dan kèlke zè nou seron e kanmenm le dimanch. Ebyen n ap salye tout moun e byenvni sou chanèl Moun Afè Bon TV paske kanmenm nou wè wikenn nan la kòmanse avèk de bòn nouvèl, de bòn nouvèl e nou ka di nou wè dan mwen de 24 è medam mesye, nan mwen de 24 è tan gen anviwon 2 komisè gouvènman. Komisè gouvènman, chak komisè gouvènman gen rapò avèk gang ki revoke, kanmenm n ap di bravo kanmenm a enstans ki òdone revokasyon mesye sa yo, n ap pale de nou genyen komisè gouvènman Pòtoprens lan, Jacques Lafontant, nou genyen komisè gouvènman jiridiksyon Aken an ki aktyèlman la deja revoke medam mesye, nou konnen motif yo deja. Komisè Jean Wilson ki li menm te fè ekran a komisè Muscadin pandan l t ap mennen operasyon, li t ap jisteman kouri dèyè yon machin te sible. Ebyen, nan moman n ap pale la, ebyen enstans yo deja pran desizyon yo pou yo revoke endividi sila aktyèlman la, ebyen misye la sanse la, ebyen li sanse la e deyò de sistèm jistis la. Ebyen, n ap kòmanse ak enfòmasyon e notamman o nivo Vilaj de Dye, nou konnen depi anviwon plizyè semèn, pwojektè a li limen sou Vilaj de Dye. Tout peyi a byen konnen kisa k ap pase de Vilaj de Dye. Nou konnen dyaspora byen konnen kisa k ap pase de Vilaj de Dye. E nou wè la, nou t ap gade nan ekstrè videyo kòman Izo li menm li te atriste. E misye te menm ap fè manti kòmkwa se te yon polisye ke li te kidnape. Se pa yon polisye, se yon moun ki t ap pase e ki te nan cha, ki te nan cha a, la pou li t ap travèse. Ebyen, kontrèman a moun ki te panse se te polisye, se pa polisye. Se te pa yon rezon tou pou ke li ta tire misye. Men nou kapab di, Jimmy, nan moman n ap pale la, kisa k ap pase nan Vilaj de Dye? Jodi samdi a la, lapolis sanble vin san pitye. Lapolis san pitye pou kèlkeswa moun, lapolis san pitye. Menm chyen pa pa epanye. Ebyen, lapolis ki yo menm pran yon bon dispozitif, yon bon dispozitif de sekirite. Lapolis ki toujou prezan nan paramèt vilaj la, jisteman nan paramèt vilaj Dimi kote ke nan byen bonè maten an la, gentan gen moun ki mouri, gentan gen mò nan Vilaj de Dye, anpil kriye, donk pa rapò avèk mò, pa rapò avèk moun ki tonbe nan Vilaj de Dye. E nou pa rete Site Plis, Site Plis, premyè riyèl Site Plis, nou konnen lè nou pale de premyè riyèl Site Plis, se rivyè Bwadchèn nan ki separe vilaj de a Site Plis. Bal k ap tire nan direksyon vilaj, bal, anpil bal k ap tire nan direksyon Site Plis, deja, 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 e koz gen mò, gen moun ki mouri, gen lòt moun ki pran bal, daprè enfòmasyon, eben, ki rive jwenn nou nan moman n ap pale la. Donk, nou pale de gen mò, men gen moun ki ta fè konnen moun ki mouri, se moun ki mouri yo, se pa fòseman bandi yo ye. Men nou menm, nou konnen, oditè, oditris, nou te toujou sijere, kèlkeswa moun k ap viv nan antre vilaj la, eben, ki anba, byenke tout moun di pa gen inosan anba, men sepandan, men tout moun te deja sijere a moun yo pou yo kite espas la, men maten an la, Jimmy, deja gen mò, deja gen moun ki tonbe, e nou menm nou pa kab di èske se bandi, se pa bandi, èske se pa bandi, men gen enfòmasyon ki ta rive jwenn nou kòmkwa gen ladan yo se pa bandi ke yo ta ye. Donk, m panse ke enfòmasyon se ke lapolis toujou prezan, lapolis toujou detèmine o nivo Pòtay Leyogàn, o nivo antre vilaj la, mesye ki pa ka fè woun pòt aktyèlman la kòmanse nan grangou, mesye la aktyèlman la di ki kòmanse nan razè, razè pran yo, pòch yo vid, yo pa ka fè yon pa, okontrè, ou wè mesye la ap eseye fè yon fil, fè yon poulòp sou wout nasyonal nimewo 2 a, lè yo entèsepte yon machin k ap pase, e kantite kòb yo te konn mande yo, yo oblije ogmante l. Ki sa k fè sa? Yo pa kapab boute sou Dèlma a, yo pa kapab boute sou lali a, yo pa kapab al kidnape moun, e detounman kamyon machandiz la ki pa twò favorab avèk yo pandan dènye jou sa yo. Donk, lapolis ki prezan, ki fè, ki byen fè kanmenm fè echèk a mesye vilaj yo, men ki koz mesye la, yo nan bouch pa gou nan moman n ap pale la. Wi, non men se trè byen, se trè byen jan nou di l medam mesye, e nou pa bezwen di e kòmsi ki fason lapolis ap mennen operasyon l, m panse se pa sa ki pi enpòtan pou nou, sa ki enpòtan se ke nou bezwen pou bandi sa yo tonbe. Epi yn fwa de pli, wè mwen menm pèsonèlman, mwen menm se san filtè, nou di l ou moun ki rete nan vilaj de Dye, site site letènèl, site plis, ou moun ki rete nan zòn sa yo, mwen di l e m ap repete l, nou mechan ak tèt nou. Ayisyen ou mechan ak tèt ou, ou lapolis ap mennen operasyon mezanmi on moun ki gen zam nan menl bandi yo chaje ak zam lapolis podyab ap defann tèt li ou wè maten midi swa gen tire poukisa ou pa kite zòn nan donk lè lapolis ap mennen operasyon ou bal chape adwat agoch se moun yo k responsab paske se tout tan nap dil kite zòn nan nou gen kapasite al andeyò al lòt kote. Kite zòn nan, bay lapolis mennen operasyon. Lapolis lanse avètisman, li mande nou kite, kite, kite zòn nan. Nou rete pi rèd. So, lè gen yon moun ki vin pran yon bal, pa vin di m se gen inosan, pa vin di m se yon ti malere, non. Paske maten, midi, swa, y ap mande nou menm bagay la. Menm bagay la y ap mande nou. Donk, nan sans sa, pou mwen menm, m pa nan kesyon inosan nan vilaj. Paske se sa fè dè mwa, dè semèn, dè jou ke nap mande nou menm bagay tout medya yo ap di nou mesye dam degaje nou kite zòn nan bandi yo bandi mesye sa yo se pa anpeche yo anpeche nou kitel epi poukisa nou rete la donk si yon bal echape se nou k koz pwen ba epi jan nou dil kanmenm gentan gen plizyè tire la e gen bagay nou paka di nou gen ti bagay nan men nou wi men nou paka di plis la nou men fòk lapolis travay frèm fòk lapolis travay. Bon Jimmy E di nou wè, lapolis la ap travay an jeneral, men nou wè snaypè, snaypè nou konnen. Pa di plis, pa di plis la patizan. Pa di plis, ann avanse. Nou pap di plis, men snaypè ap mete plezi. Snaypè ap mete plezi. Pa di anyen frè. Ann avanse. Ok, donk nou prale di nan depatman Latibonit, medam mesye, nan moman n ap pale la, pandan jodi samdi a la, nou konnen yè vandredi a, te genyen anpil bandi ki te tonbe, e nou kab di plizyè bandi te tonbe nan kad afwontman, e bon, afwontman gang ak gang kanmenm, paske se de gwoup kanmenm ki gen de zam ilegal nan men yo, men nou konnen popilasyon an li pran pozisyon dèyè gwoup Jan Deni yo, ke yo deside a tou pri pou yo pa nenpòt kèl mwayen pou yo kapab jwenn bout mesye baz Gran Grif yo, nou pale de baz Gran Grif, ou konnen se mesye anbriyon gang Odma ki te kraze, tout moun konn istwa a deja. Men, pou jodi a la Jimmy, nan moman n ap pale la a, bagay la mangonmen nan depatman Latibonit la, bagay la santi di la a, deja batay la li deja koumanse, se kout bal k ap tire tankou Iran Irak, popilasyon an, ebyen, polis yo jisteman, manchèt, kout baton, wòch, boutèy, ebyen. nan goumen, moun Latibonit nan moman n ap pale la detèmine, yo vle fini avèk gang, gang Savyen an, gang baz Gran Grif la, e nou konnen gen gang Kokorat Frans aktyèlman la ki deja e pran anpil kou, gen manm li gen yon frè, e gon frè chèf gang nan ki deja mouri, e gen egalman, ebyen aktyèlman la, ebyen y ap mache sou baz Odma, sou baz Gran Grif la, e nou konnen Odma li mouri deja, men se kanmenm se anbriyon gang li ye, ke li ye. Men bagay la van gonmen Jimmy, anpil batay, anpil kout bal ap tire, donk ta deja genyen de bandi ki ta deja tonbe, donk nou wè depi anviwon, depi plizyè jou Jimmy, m ba di depi anviwon 2 jou, Latibonit, ebyen yo deside, moun Latibonit deside di y ap chache yon fòmil ki adekwa pou ke yo kapab fini avèk gang sa a nou konnen ki ap kidnape moun, touye moun, vyole fanm, e mesye sa yo lè y ap kidnape moun, y ap kidnape ti otobis k ap pase sou wout la, kèlkeswa nou pale de bis, nou pale de gang, gang kokorat san ras la, e gang gran grif la, donk aktyèlman la a, se gwo rèl ka make rèl nan Latibonit, nou kapab di komin Ti Rivyè, plizyè lòt zòn ankò, nou pale de zòn nan Palmis, nou pale de zòn Kafou Boje, ebyen bagay la la li mangonmen, bandi k ap tonbe, donk medam mesye m panse ke menm jan nou konnen nou te wè moun depatman Lwès te deside pou yo te melanje ak lapolis pou yo te mete fen nan gang ki nan Pòtoprens, ebyen sanble la moun Latibonit yo menm yo pa jwenn lapolis ki detèmine bò kote pa yo pou yo kapab pou yo ta kapab mache pran bandi yo, men yo fè alizyon avèk ebyen mesye baz Jan Deni yo pou ke yo kapab jwenn yon fòmil pou yo fini avèk bandi Savyen yo. Wi, egzakteman. Epi nan kèlke minit, medam, mesye, li posib ke nou pral fè yon ti pale egalman avèk Pradel, e nou konnen ki deja nan zòn Latibonit, ki ta dwe ban nou plis eksplikasyon sou kesyon e konfwontasyon sa ki gen la ant mesye Baz Jan Deni yo pi Savyen. Donk, se si e sèten gen preparasyon k ap fèt la. Bon, e bon, nou tande, nou te di l, nou te wè ekstrè yo. Mesye sa yo pa gen nen nan figi yo, se y ap mouri, pandan y ap mouri, on dirè se yon plezi li ye pou yo. Ebyen, kòm se yon plezi li ye pou yo, ebyen n ap ba yo plezi a, medam mesye. N ap ba yo plezi an jiskaske nou fini avèk kesyon e gang sa anndan peyi an tou kou. M panse se trè enpòtan. Men n ap oblije fè yon ti retounen sou sa, e Lanol, e yn fwa de pli, bon la fò n touche la Repiblik Dominikèn paske mesye sa yo fè yon bèl kou kanmenm. Yo fè yon bèl kou paske la nou aprann gen plizyè bandi baz 400 Mawozo, pou pa di lapolis dominikèn mete anba kòd la, e frè pa m. Bon, Jimmy, jan ke w di la, nou pral n ap pran yon kout pye kay vwazen e an Repiblik Dominikèn, kote ke nou konnen pandan dènye jou sa yo, pa rapò avèk mouvman Bwa Kale a, pa rapò avèk aso lapolis, ebyen nou konnen e gen anpil nan mesye bandi yo, non sèlman k ap kite kapital la pou ale an pwovens, men osi gen anpil ladan yo tou k ap kite kapital la, k ap kite k ap kite peyi Dayiti pou ale an Repiblik Dominikèn. E nou wè pandan dènye jou sa yo, e n ap gade ti de videyo virtyèl kote ke lapolis dominikèn, ebyen, deja arete e plizyè endividi ki ta lye avèk de baz de gang an Ayiti. Ebyen nou wè la e lapolis dominikèn rive fouke pandan dènye jou sa yo, pandan 2 semèn plis de 800 e bandi, se de bandi ki yo menm ta orijinè de baz 400 Mawozo, ebyen resaman la nou wè lapolis dominikèn al defouke anviwon 4 jèn gason e ki soti ki te soti egzakteman nan baz 400 Mawozo k tap chape poul yo, k tap eseye e chape anba mouvman Bwa Kale a, medam mesye. Donk, bandi k ap kite peyi a, donk, popilasyon an ki, apèl ki fè a popilasyon an pou yo kanmenm ka gade lavijilans. Men se menm jan tou nou wè lapolis dominikèn ki konnen nan moman n ap pale la pa rapò a mouvman Bwa Kale a, gen bandi k ap kite peyi a, ebyen lapolis dominikèn mobilize, lame dominikèn mobilize o nivo de la fwontyè, ebyen kote ke y ap entèpele plizyè endividi, plizyè bandi, e de bandi ki ta lye avèk de baz de gang an Ayiti kanmenm, yon vijilans ki ap miltipliye bò kote otorite dominikèn yo pou ke yo kapab ede lapolis ayisyèn pa rapò avèk anpil nan bandi yo k ap kite peyi Dayiti pou al chape poul yo an Repiblik Dominikèn, an kapab di nan tè vwazin di nou. Wi, egzakteman, egzakteman. Antouka, se nou kapab wè imaj lan sou ekran, medam, mesye. E byen ke, bon, nou pa la, nou pa ka, nou di sa apeprè, yo konbyen apeprè? 14 bandi baz 400 Mawozo. Se kanmenm anpil, hein. Yo plizyè la, 14, medam, mesye, se pa jwèt la. Wi, alò yon total ki ta fè egal a yon chif 14, 14 bandi an total ki deja arete, nou kapab di pandan mouvman Bwa Kale a. Men nou wè la, ant avan yè, yè, ebyen genyen anviwon 8 bandi. bandi, sa vle di 2 dènye semèn yo gen 8 bandi ki arete, e bandi sa yo, 8 bandi sa yo, yo menm yo soti nan baz 400 Mawozo, nou konnen k ap dirije pa Lanmò 100 jou, ebyen se nan baz sa yo soti. Donk, ankò yon fwa kanmenm, se de bilan kanmenm, se de enfòmasyon kanmenm ki pote jwa nan kè pèp ayisyen pa rapò bandi k ap tonbe, bandi k ap pase anba bwa kale, bandi lapolis ap arete, men gen anpil moun tou pa vle arestasyon yo, ebyen, paske yo estime ke lè yo arete bandi yo, yo toujou konn gen posiblite pou yo sove, pou yo libere aprè. Nou konnen gen avoka, gen jij k ap tann yo pou yo fè operasyon ladous ki avè yo, 50 000 dola ameriken pou yo libere yo. Donk, kanmenm, n ap toujou felisite popilasyon an nan kad mouvman Bwa Kale a ki yo menm detèmine. Souvan, menm si bandi a deja nan men lapolis, menm si bandi a deja nan gadavi, ebyen popilasyon an pa konn ezite antre pran l, antre pran yo, ba yo Bwa Kale. Men la sèl choz n ap toujou mande pou moun yo evite fè abi kanmenm avèk de moun ki pa ta bandi, men kanmenm, e kanmenm se yon trè bòn inisyativ nou wè depi plis pase yon mwa la ki pran bò kote popilasyon ayisyèn nan, ki koz kidnapin nan li redwi, nou kapab di li redwi a zewo. Lè nou di redwi a zewo a, gen de moun yo kidnape kanmenm o nivo de. Bagay la grav, bagay la konplike nan kan bandi yo. Jèn gason sa mouri trè mal, yo rache ti eleman. Mezanmi lè w ap gade figi yon nonm konsa ki te ka yon pè de fami, ki ka yon pè de fami menm, ki kapab gen pitit, konbyen pitit? Kounye a se konsa pou mouri ou lage timoun sa yo. Depi se sa yo pral leve. Si pa gen moun ki pran reskonsablite yo, timoun sa yo pral tounen chimè tou, pral tounen gang. Hein? Gade de koze. Poukisa moun yo pa ka pran konsyans? Chèf bandi yo ta mèyè pran konsyans, rele lapolis, rele leta, remèt zam yo mezanmi. Lavi miyò pase byen, nou pa konn sa yo. Lavi miyò pase byen, pwoteje vi nou. Se imen nou ye malgre tou nou pa bèt. Pou nou kite y ap rache nou konsa avèk yon bra zam nan men nou. Vòlè mache vòlè lajan anyen lajan pap itil nou, lajan pap mennen nou nil pa. Ok, kounye a nou mouri la nou ap chen k ap manje nou. Oubyen yo boule nou, on dola pa pral fè antèman nou mete nou anba tè. Menm lè l ta antere nou tou e pa anyen ki serye l ap fè pou nou paske nou ki kote nou prale. Remèt zam yo mesye on pakèt jèn gason k ap pede mouri tonbe konba kite fanmi yo. Rele leta remèt zam yo ki libere popilasyon an, libere tèt nou pou nou kapab viv tankou moun nou se moun nou pa bèt. Enposib bagay la dejenere. Mwen bagay pa gen bagay ki fèm mal konsa lèm gade mwen m konnen nou fè anpil mal nap peye men lè nap lè m wè yap rache nou konsa nou se imen tou nou se moun malgre tou sa pa fèm byen ditou twòp moun ap mouri twòp ayisyen ap mouri nou youn kap manje lòt mezanmi bagay yo pa fè sans ti mesye remèt zam yo remèt zam yo remèt zam yo lavi miyò pase byen na viv pito na viv 2 jou avè fanmi nou. Menm lè nou ta pran prizon na libere yon lè. Remèt zam yo kite sa nap fè a pou n sove tèt nou. Ban nou yon like, abòne avèk chanèl nou an.